Depi lè 7 n ap pase mizè. Kijan w santi lè pwòp san w ap neye nan mizè? Ou menm nèg bannann nan kesyon poze. Èske w pa gen mantalite moun? Oubyen ou gen mantalite moun? Gen pawòl wi, mèt la. Gen pawòl ou boule li deja. Ebyen w ap bay manti toupatou. Pèsonn pa ka kwè nan ou. Jou revolisyon an kòmanse. Tou mete l sou machin nan tou mèt mesye. Sere, nou pral dechouke tout move je. Aprè sa mete l sou machin nan. Pa tande radyo alaso. Sa ki mouri, sa ki pa yo. N ap goumen jiskobou. Si nou plante on jou fòk nou rekòlte. Si nou travay pou fòk nou touche. Li lè li tan afè kidnapin nan efase. Pitit fè l pa viv nan kache. Linyon fè lafòs, nou rete pi fò ki di bòs. Afòs. Gen pawòl atis. M renmen l, m renmen l anpil. Li lè li tan fò n libere. Qui contrerijait de pierre un homme Twòp kidnaping. de la manifestation. Les manifestants se dirigent vers le palais présidentiel. Comme ça, le président. Grenadye alaso, sa ki mouri zafè a yo. Le combat est terminé et nous resterons devant son palais pour qu'il comprenne que c'est bel et bien fini. Les policiers tentent de leur bloquer l'accès. Le chef de l'État doit partir immédiatement. Nou kase chenn nan deja nou libere. Batay la fenk kòmanse, se on kesyon gason pa kanpe. Tout sa n ap chache fòk nou twouve l. Nou se premye pèp nwa ki libere fòk nou pwouve l. W ap file krèm ou panse w pral fè ravaj. Poutan se on ti kap k ap voye w ale ou pral gen raj. Nou twouve w mechan anpil, men n ap goumen pou l se sa k difisil. Difisil. Fini. Antouka, fon ti kanpe mizik la, mwen w ap tounen avè l, fon ti kanpe mizik la, mwen w ap tounen avè l. Nou la. D'Haiti, one love. Ok, zanmi m, kisa k te fè w enspire mizik sa a? Bon, m pap ba w manti baz mwen, orijinal pa m bon bagay. Ayiti ap soufri lontan. M se yon nèg k ap pase anpil mizè. Pa gen kouran, pa gen lopital, sante nou bezwen, pa gen manje, ou konprann, pa gen sekirite nan yon peyi, mizè anvayi nou. M rete konsa, m ap bwè bik poul mwen epi yon lè m di kèt, mizik sa fò m tou ekri l. M tou ekri mizik la, m di nou bouke. Pèp ayisyen, nou bouke! Fò n voye move je ale. Non, bon, ou panse menm jan avè m, ou panse a yon pakèt moun ki kwè ke Ayiti pa ka rete konsa, men nèg sa yo gen pawòl wi. Pou nèg sa yo te pran pouvwa, bay pèp la anpil pawòl wi. Anpil manti, nèg yo bay anpil manti nan peyi Dayiti. Bon nèg sa yo se move je yo ye, yo pa vle pitit yo ap pwogrese. Mwen di nou bouke, an nou leve kanpe pou nou retire tout sa k move je yo. Sa se Food Mike ki di sa. Se atis Food Mike. Èske l woule sou radyo Pòtoprens deja? Bon, se yon mizik m lage sou rezo sosyo Dayiti, men m pako konnen èske tout popilasyon an gen. Men depi m lage sou rezo sosyo yo, m konnen tout moun ap jwenn li. Tande, tèlman, tèlman popilasyon ap jwenn li, nou konnen 90 pousan popilasyon an rejte moun sa yo tande ki ap dirije la a. Dayè, m pral nan bagay fout bay. Kòman yon nèg ou fè premye minis yon peyi, ou prezidan peyi a, Ou chèf peyi a, ou pa ka mache nan machin vid ki pa jante pou w ap kache. Sa vle di nèg sa yo, m pa kwè se moun k ap fè de vye zak malonèt. Sa vle di pou w ap kache, se si ke bagay serye k ap regle. A depi dirijan w ap kache, w ap dirije yon pèp epi w ap kache pou li tout tan. Mezanmi, m santi sa, nou bouke pou sa. Nou bouke. Rewoule mizik la mwen, mesye Jameson. Ann ale. Oh wi e mizik sa se yon mizik vrèman mwen pa pral di opozisyon dayè mwen pa di mizik la se pou opozisyon mizik la se pou pèp ayisyen an paske se pèp ayisyen an an jeneral ki bouke a stil moun sa yo e m pral di nou yon bagay la se kèlke ra ayisyen wi ki jwenn yon ti bagay nan men nèg sa yo E si w jwenn li fò w pa pale, fò w pa opine. Dayè depi w opine y ap fè w pa santi w. Donk à partir de ce moment-là, Jovenel Moïse n'a plus de légitimité pour continuer à exercer le pouvoir, il n'a plus de mandat, il peut pas Nou bouke! Nou bouke! N ap pase mizè, kijan w santi lè pwòp san w ap neye nan mizè? Ou menm nèg bannann nan kesyon poze, èske w pa gen mantalite moun oubyen ou gen mantalite moun fou? M ap swiv ou lontan, ou nan mitan kat kafou kache men w ap bay manti toupatou, pèsonn pa ka kwè nan ou. Jou revolisyon an kòmanse, manman pitit mare senti sere, nou pral dechouke tout move je. Nou kite m pa tande grenadye alaso, sa ki pouri zafè a yo, jiskobou. Si n plante on jou fòk nou rekòlte. Kwake se pa yon mizik konpa, m oblije resevwa atis la kanmenm, hein, mesye Jameson? Sèl pa viv nan kache, linyon fè lafòs, nou mete tout fucking divòs a fòs. Foot my dog. Yeah. Des gaz lacrymogènes pour faire reculer les manifestants. Des coups très légers de pierre. Un homme de la manifestation. Les manifestants se dirigent vers le palais présidentiel. Comme ça, le président peut voir que le peuple a bien compris le peuple. Atis, konbyen jou w fè pou ekri tèks sa? Bon, s on tèks ki ekri, m p ap ba w manti, m fè kenpòt mwa depi m ap panse ak mizik sa. W ap panse a li menm. Ya. Epi w leve yon maten w anba gwòg ou di. M anba gwòg mwen, bikoul mwen, epi m di bon, jodi a nou bouke, epi m lage l baw. Ou lage e sa l ap rive sou tout popilasyon ayisyèn nan, sonje m sot di talè a, moun ki anndan nèg yo ki p ap pale, se pa paske bagay la bon pou fanmi l non. Kèlkeswa grenn moun ou wè k ap bouje a Jovenel la, l bon, majorite fanmi l nan pa bon. Li wè bagay yo pa bon, li pa ka pale paske l ap pèdi djòb la. Bon, lojikman se atis yo pou pale pou mwen. Tout popilasyon an fout mèt ap pale pou nou. Manego, Dexter, Sey, Black, Dave, big up. Ok, lage l mwen. Atis Food Mike, bon, totalman, dayè ou pase nan emisyon ti an reta, m gen pou mwen resevwa w ankò dèyè mikwo radyo a. Dènye mo ou ta gen pou bay piblik la, se kisa l ye? Bon, sa mwen menm m ta kab di pou pèp ayisyen an jeneralman, se linyon fè lafòs pou n rejte tout sa k pa bon. Twòp kidnaping nan peyi a. Food Mike di ase, li lè li tan pou n met tèt ansanm pou n revandike dwa nou. Fòk pèp la jwenn manje, fò l jwenn travay. Tout bagay nèt an jeneral. Fò l jwenn lekòl. Tankou Johnson, se pa animatè non, se administratè radyo a t ap di semèn dènyè la. On pèp pa gen lopital, li pa gen manje, li pa gen lekòl, li pa gen anyen, epi pou on ekip nèg ap bat lestomak w ap di peyi ap mache. Pa gen peyi mache la, se trennen n ap trennen atè a la. Mesye Food Mike, mèsi, mèsi. Wi, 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 fò w ti kite mizik misye a mache mwen, fò w ti kite l mache. Oh, li lòk, li lòk, li lòk, li lòk, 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 lòk. Se sa.